m ap batay kont rasis ak iltranasyonalis dominiken ki vle fè Ayiti tounen depotwa Sendomeng. Avèk nou, li p ap pase. E se enpòtan. Nou batay chak okazyon an rive kote y ap maltrete Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn. Men yo gen yon pwoblèm. Yo sezi wè yon dirijan ayisyen oubyen yon Ayisyen, e lè l te nan pouvwa a ak lè l pa nan pouvwa ankò, ki kanpe fas ak volonte ejemonik ak dominatris rasis dominiken yo pou Ayiti pa tounen ti lakou dèyè lakay yo. Yo sezi, paske jeneralman yo pran dirijan ayisyen yo pou moun ki pa gen karaktè. Nou se Machann Zen Ayiti. Kèlkeswa kote enfòmasyon an ye, nou pral chèche l pote l ba ou jan l ye a. Li vle di anpil bagay. Li vle di anpil bagay. Nou remake, sa fè anpil tan lè m te nan administrasyon prezidan Jovenel Moïse ak lè m pa la ankò, m ap batay kont rasis ak iltranasyonalis dominiken ki vle fè Ayiti tounen depotwa Sendomeng. Avèk nou, li p ap pase. E se enpòtan. Nou batay chak okazyon an rive kote y ap maltrete Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn. Men yo gen yon pwoblèm. Yo sezi wè yon dirijan ayisyen oubyen yon Ayisyen, e lè l te nan pouvwa a ak lè l pa nan pouvwa ankò, ki kanpe fas ak volonte ejemonik ak dominatris rasis dominiken yo pou Ayiti pa tounen ti lakou dèyè lakay yo. Yo sezi, paske jeneralman yo pran dirijan ayisyen yo pou moun ki pa gen karaktè. Yo sezi paske yo panse tout dirijan ayisyen se menm. Nou menm, chak fwa gen deriv nan relasyon ayisyano-dominikèn nan, nou gen lejitimite pou n pale, paske se pa lè n pa nan pouvwa ankò n ap pale. Mwen te al Sendomeng, mwen rankontre ak prezidan Abinader nan palè a menm. Mwen te di l nan diskou ofisyèl yo, si w vle gen bon relasyon avèk Ayiti, menm jan nou menm tou nou vle gen bon relasyon ak ou, sispann pale Ayisyen ak Ayiti mal nan diskou ofisyèl yo. Lè sa a, iltranasyonalis dominiken yo te mande pou yo deklare chanselye ayisyen an persona non grata. Ti Claude pa pè chay. Men m vle klarifye yon bagay jodi a. Batay n ap fè a, se pa tout Dominiken ki rasis. Sa li enpòtan. Nou p ap batay kont Repiblik Dominikèn kòm peyi vwazen, paske nou kondane pou n viv an frè. Batay nou an li oryante e dirije contre les ultranationalistes et les racistes dominicains ki panse ke yo ka gade nou ak yon rega kondesandan, ki panse fòk yo bese tèt yo pou yo gade nou, ki panse ke paske nou nwa, yo oblije ou sipoze maltrete nou. Kite m di nou ke se pa mwen menm ki di an Repiblik Dominikèn gen yon rasism pwofon, gen yon anti-ayisyanism pwofon. Gen anpil, anpil, anpil Dominiken ki kwè sa tou. E m ap mande nou pou n bat yon gwo bwavo pou frè ak sè nou dominiken k ap batay e denonse rasism an Repiblik Dominikèn. Si n ap swiv, si n ap swiv pozisyon m yo, n ap wè resamman mwen felisite yon minis dominiken ki rele Pavel Issa, ki se minis ekonomi. Men se li menm ki di an Repiblik Dominikèn gon racisme systémique contre les Haïtiens. Se li ki di rasis sa a li kòmanse depi Trujillo e rasis sa a l ap donnen boujonnen nan sistèm edikatif nan peyi Repiblik Dominikèn. Mwen te felisite l, tout medya dominiken repòte l. E m ap mande nou pou nou moutre yo nou pa rasis menm jan avè yo. Bat yon bravo pou Issa Pavel. Issa Pavel, le ministre de l'économie en République dominicaine n'est pas un traître. Il est du bon côté de l'histoire. En plus d'être haïtien, moi j'appartiens à la communauté humaine. Rasis on kote, se rasis tout kote. Donk, chak fwa gen okazyon pou m batay kont moun ki genyen volonte ejemonik ak dominatris pou fè Ayiti tounen aryè kou yo, n ap batay e nou gen moun avèk nou pou nou batay. Nou genyen nou. Mèsi anpil. Nou chita lontan, m p ap kenbe nou anpil. Vrèman, m p ap kenbe nou anpil. Jèn peyi m, pèp ayisyen, nou pral fè yon ti egzèsis la ki ase enteresan. Nou pral fè yon ti kanpe. M ta renmen nou fè yon ti kanpe. Mèsi. Paske nou chita anpil, kanpe a bon pou nou tou. Kanpe, kanpe, kanpe. Nou pral bay sistèm peze souse a katon wouj. Nou pral bay enjenyè, gadyen, benefisyè sistèm lan katon wouj. Nou pral di yo, se pa touye pou yo touye yon prezidan lè l mande n sispann toupizi pèp la. Nou pral di politisyen yo kote rezilta yo, piske yo te di Jovenel pa kapab, yo menm yo kapab. Kounye a yo sou pouvwa a, nou bezwen wè rezilta yo. N ap repete avè m, si nou gen drapo nan men nou, leve l. Si nou gen yon ti katon wouj, rale katon wouj nou. Politisyen ki te konn fè jenès la kwè ke barikad se avni yo, katon wouj. Politisyen ki te konn fè jenès la kwè ke barikad se avni yo. Politisyen ki fè zewo nan eleksyon, men ki gen yon ekspètiz nan moute kowalisyon bidon pou mande yon prezidan ki fè 55 pousan nan eleksyon kite peyi a. Politisyen ki pè eleksyon, ki renmen tranzisyon. Politisyen ki pè eleksyon, men ki renmen tranzisyon. Politisyen tyoul sistèm lan. Politisyen ki pral pare pou kandida pou Repiblik Dominikèn ba yo anpil lajan pou yo kapab fasilite kontrebann sou fwontyè a. Politisyen bandi legal k ap bay gang kòb pou kraze peyi a. Politisyen ki nan pouvwa k ap fè manifestasyon kont pouvwa. Yo rele sa divèsyon, yo rele sa divèsyon, pèp ayisyen an kale je nou. Boujwa retwograd, gadyen ak benefisyè sistèm lan, ki kwè nan itilize lèt bon gou, espageti, diri pou fèmen bouch politisyen pou ka renouvle sistèm lan. Nou ba yo katon wouj, nou mèt chita, an nou chita. Katon wouj, katon wouj, katon wouj, katon wouj, katon wouj. M pral fini, m pral fini pou m di nou. Gen moun ki panse se lansman ede n ap fè. Non, nou poko la. Lè n ap fè lansman ede, ki bò n pral fè l? Nan stad la. Epi, fò m di nou se dènye fwa pou n reyini nan otèl. Nou, sa a, se tòkèt la. Chay la dèyè l. Tann modòd. 17 oktòb n ap vini. Mèsi anpil. Byen, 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 byen. Se sur ke nou pa nan kankannen an, nou nan kanpàn nan pou n ede. Nou nan kanpàn nan pou n ede. Scoop! Mèsi Ronald, mèsi Eddy, mèsi Fanfan. Nou pral kontinye efektivman echanje antre nou. Men, depandamman de votre volonté, mwen panse pwobableman toutalè, gen yon ti posibilite pou n sòti pandan n ap yaya kò nou toutalè avèk Titi Kongo. Men an atandan, mon confrère Raymond. Nou te fè l deja. Nou refè l ankò. Nou te fè l deja. Par la révolution de 1803, Haïti a changé le parcours de toute l'humanité. L'activité d'aujourd'hui, li bay kè sote. Si nou menm lè n ap gade, nou wè se fyète, men pou lòt k ap gade, li bay kè sote. Ainsi s'achève l'activité d'aujourd'hui où nous vous disons merci.